Anpil fwa lè n ap pale anglè, mesaj nou vle fè pase an, pafwa se pa li menm ki pase. Poukisa? Paske nou pa itilize mo yo nan vrè sans yo e nan vrè kontèks yo. Si m manti, èske ou ka itilize mo sa yo nan vrè sans yo, ki se still, yet, already, and just? Èske w ka itilize yo nan vrè sans yo? Ok? Ann kòmanse avèk still. Ou itilize still pou yon bagay ki kontinye, m te kapab di yon bagay ki kontinye ap mache san ke l pa kanpe oubyen san ke pa gen yon chanjman. Ok? Ban m pran egzanp pou ka pi klè. Si m di, It's still raining, sa vle di lapli a pa kanpe, li toujou kontinye ap tonbe. Ok? Ou klè. On dezyèm egzanp pou kapab konprann. She still lives with her parents. Li kontinye ap viv avèk paran l. Nan yon fraz konsa, se kòmsi yon moun ki pa ta dwe ap viv a paran l toujou, men li kontinye ap viv a paran l. Ann di yon moun ki nan 30, 40 an, 50 an, ou ta dwe lakay ou, ou pa ta dwe ap viv avèk paran w, men ou kontinye ap viv a paran w, ok? Konsa tou, ou te kapab itilize l avèk present continuous, She's still living with her parents. Kòm nan videyo sa nou p ap fè diferans ant lè w itilize present simple and present continuous, n ap pase sou li, ok? Ou itilize still nan fòm negatif. Kisa l vle di? Ou itilize still nan sans negatif pou yon bagay ki fè w sipri, oubyen yon bagay ki deranje w, oubyen yon bagay ki pa fè w byen, ok? Ban m pran egzanp pou w ka konprann. I still can't understand you. I still can't understand you. M toujou pa ka konprann ou. Ok? Sa vle di tout efò m fè, m toujou pa ka konprann ou. Sa vle di sa pa fè m byen paske m pa ka konprann ou. I still haven't found a job. Sa deranje m, sa pa fè m byen paske m pa ka jwenn travay. I still haven't found a job. Remake byen nan fraz negatif lan ki kote m plase still lan lè m di. M p ap rete sou sa, m espere entelijans ou ap gentan ba ou l. Ok? Ann kontinye avèk yet. Ou itilize yet nan yon fòm negatif. Ok? Nan yon fòm negatif oubyen fòm entèwogatif. Pou pi senp, nan yon fraz negatif avèk fraz lè w ap poze kesyon. Ou itilize yet nan fraz negatif, se lè ke w ap tann yon bagay, men li poko fèt oubyen li poko rive. Ok? Ban m pran egzanp pou w kapab konprann. M te pran yon egzanp avèk still pou m di I still haven't found a job. M ap pran menm egzanp lan avèk yet pou w ka wè diferans yo. Avèk yet, m ap di I haven't found a job yet. Sa vle di, m ap tann djòb la, men mwen poko jwenn li. M ap tann djòb la, men yo poko rele m. Se yon bagay w ap tann, men li poko rive. Ok? Avèk still lan, m te di I still haven't found a job. Sa, se yon bagay ki te deranje w, li pa fè w byen paske ou poko jwenn travay. Men avèk yet, se tann w ap tann pou jwenn travay lan. Petèt y ap rele w, yo poko rele w. Èske w wè diferans lan? Èske w te konprann li nan sans sa tou? Ok? Yon lòt egzanp pou w kapab konprann. She hasn't called yet. Li poko rele, m ap tann li rele m. Se kòmsi w wè gen espwa. Ok? Gen espwa paske w ap tann. Ok? Ou itilize yet lè w ap poze kesyon. Pa egzanp, has she called yet? Èske l rele deja? Ok? Ou itilize l nan fòm entèwogatif. Ok? Se si ke w ap tann yon repons wi oubyen non. Ok? Lè w poze kesyon an, se yon yes or no question li ye. Ok? Sa vle di si m di w has she called yet? Se no or yes. Ok? Let's move on with already. Ou itilize already, se lè ke yon bagay ki rive avan menm ke ou pa t atann li t ap rive. Ok? Ban m pran egzanp pou w kapab konprann. Si m ta di I am already home, m gen dwa gen yon zanmi m ki te di, ah, pandan w deyò a, pran yon bagay pou mwen non. Ok? Li gen dwa atann ke m te deyò a, poutan mwen gentan lakay mwen. M di, I am already home. Zanmi m nan te konnen ke mwen poko rantre lakay mwen, men mwen gentan rive. Ok? Mwen gentan rive lakay mwen. Èske w konprann? Se konsa ou itilize already. Ou ka poze kesyon avèk already tou. Ok? For example, is it already dark? Men, yonn nan bagay m vle prete atansyon lè w ap itilize already, yet, and just. Ok? Just lan, m pa gen tan rive sou li an detay, men ou itilize just lè w ap di w apèn rive, I just arrived, oubyen w achte yon kay 2 mwa ki sot pase, ou kapab di, I just bought a house, I just bought a car, I just bought a car 2 months ago. Sa vle di se yon bagay ki pase resamman, ou itilize just. Ok? Men, sa m vle atire atansyon w, lè ou te lekòl, yo te konn aprann ou itilize just, yet, already, petèt avèk present perfect. Men m vle retire sa nan tèt ou. Ou itilize tout mo sa yo oubyen advèb sa yo, ni nan prezan, ni nan pase, ni nan fiti. Sèlman sa ki pa tèlman itilize nan fiti, se just. just lan ou pa tèlman itilize l nan tan fiti paske li pa vrèman komen, ou ka parèt unnatural, ok? Men pou tout lòt yo, ou kapab itilize e prezan, e pase, e fiti, ok? Depan de kontèks lan, ok? M pa gen tan pran egzanp nan chak sa yo pou m di w egzanp nan present, pase and future, men m vle ou konnen sa nan tèt ou ke ou kapab itilize l. Se te User Inspiration, m espere ou te aprann kòman pou itilize yet, just, still, and already nan videyo sa. N ap wè nan yon pi bèl videyo. Se te User Inspiration. Bye!